Mesye, lavi sa pafwa ou konnen l mande anpil kalkil. Lè w pran tan pou reflechi lavi a, mesye, moun pa konn ki direksyon pou pran an reyalite. Ou gade tout moun ki gen madanm ap plenyen yo pa ta dwe gen madanm, e w wè tout sa k pa genyen ap fòse pou yo antre kò yo nan responsabilite a. Sa bay yon enkyetid an reyalite. Tout moun ki genyen l vle antre, pa vle antre ankò, epi tout sa k pa genyen l anvi antre. Sa fè yon nèg ki jèn, ou prèske pa konnen ki direksyon pou bay tèt ou an reyalite. Men an mwen menm, m wè l trè bon lè yon nèg gen yon timoun, kòmsi ou ka jwe avè l, ri avè l, sòti avè l, mwen pou mwen, m wè sa pa yon bagay ki mal. Men, kèt, lavi a bay sispens wi. Ayayayayay. Anpil. Lavi a bay sipriz wi papa. Oh, ti blan sa k ap fèt? Anfòm, konnen nou la n ap gade. Kòman bagay yo ye menm? Tout bagay anfòm? Wi. W ap kraze yon zòn la? Nèg sa ba kann pase papa wi mesye. Sa ou konnen. Ok. Monchè, m t ap fè yon ti refleksyon la men. Ki trè enpòtan. E m byen kontan w rive nan lè sa, ou rive nan bon lè. Paske m gen yon kesyon pou ou, pitit gason. Kisa w ta renmen ye demen si? M ta renmen pou m milyonè, pou m gen anpil lajan, anpil kay, anpil machin, pou m ap vwayaje Ozetazini, pou m gen anpil fanm. Wè. Felisitasyon ti gason. Ou gen yon gran rèv. Ou pa reve pou prezidan de la repiblik tou? Wi. Ok. Se trè byen. Si w vize pou gen lajan, pou milyonè, pou vwayaje Etazini, tout sa yo posib. Paske se de moun tankou m, tankou w ki fè yo. Ou konprann? Felisitasyon. Men sèlman, bagay sa pa mache. Si w vize pou milyonè, bagay sa li pa mache ansanm avèk dènye pwen ke w te site a, ki se pil fanm. Moun pa reyisi ak bagay sa pitit gason. Bon papi, poukisa w pa vle kite m gen fanm nan? Epi ou menm ou plen fanm. Pitit gason m, yo toujou di, se lè ou pase maladi ou konn remèd. Paske maladi m pase yo, m pa ta renmen w pase yo. Paske lè w an flè daj w ap vini, ou toujou panse vi a gon bagay ladan, w ap kouri antre, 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 antre. Men se lè w rive byen fon, lè sa w tonbe. Si papa w te tonbe, li dwe pran tout prekosyon ou menm pou w pa tonbe. Ou konprann? Sa vle di, se pa paske l pa bon non, men ou dwe al ladan a tan. Li twò bonè pou met bagay sa yo nan tèt ou. Kounye a, vizyon w dwe panse sou etid ou, sou mwayen ke ou pral devlope konesans ou pou ka grandi entèlektyèlman, pou ka yon gran entèlektyèl, pou ka gen anpil mwayen, e lè sa ou pap menm bezwen fè efò pou gen fi. Lè sa w ap pran ekriven yon kote ou souke bouda w paw epi tout fanm tonbe sou ou. Ou konprann? Ebyen yon bagay konsa li ye pitit gason. Ou konprann? Bon papi, èske si pat gen fanm ak gason sou tè, èske nou toulède a tap la? Bèl kesyon ou poze m la pitit gason. E sa k fè m te di w, ou konnen okòmansman Bondye te kreye moun, fanm ak gason, men fòk w al ladan nan lè ki fèt pou sa. Ou konprann? Fò w antre ladan nan lè. Ou konprann? Kesyon sa tèlman gwo, n ap reponn li pita lè nou kouche. Ou t achte bagay pou bwè deja nan kòlmad la? Non. E men w ap prale achte bagay pou bwè nan kòlmad la, epi aswè a, pandan nou kouche, n a pale. Tande pitit gason? N a fin pale bagay yo, tande? Se bagay yo anpil. Fò nou pale yo. Gad on tenten mesye. Apa misye pati pou l poze m on pakèt vye kesyon, gwo kesyon lou. Sa k ap pase konsa mesye? Hey, si m pa t gen 100 goud sa m te ranvwaye misye. Tonnè, tonnè boule li t ap fè m wont. Gad on ti gason mesye.